Bonjou, bonswa. Non an ankò se Frè Emmanuel. Jodi a se yon plezi pou m avè nou nan ti dyalòg selon Labib. Jodi a la, m pral fè nou yon bagay nou pa t atann sou li oubyen nou pa wè. E dèfwa nou konn tande e anpil fwa, antanke kretyen oubyen antanke yon moun k ap sèvi Bondye, ou tande moun nan di e li konn Bondye, li konn Bondye, anndan, menm anndan legliz, moun nan di li konn Bondye. Jodi a la, m pral fè nou wè yon bagay petèt nou pa t janm di nou an, nou pa t prete atansyon avè l. Nan Jak 2, vèsè 19, li di, m pral li l pou nou. Ou kwè gen yon sèl Bondye. Ou fè byen, men move lespri yo kwè tou epi yo tranble. Vèsè sa a eksplike nou dirèkteman ke ou ka gen kwayans sèlman san obeyisans ak relasyon ak Bondye pa sifi. Men move lespri yo, pale de demon, dyab sa yo, yo konnen Bondye egziste tou e yo konnen sa li kapab fè, men yo toujou chwazi dezobeyi li. Donk, konnen Bondye se pa menm avèk viv pou Bondye. Kwè san sa k bay sali, fòk ou moutre lafwa ou genyen avèk aksyon. So, se pa senpleman di kwè, men si aksyon an pa fèt oubyen ou pa pwouve aksyon an, ou pa pwouve sa w fè a oubyen sa w di a, se yon reyalite li ye, se just pale, pale, jan vèsè a di a. Menm demon an, menm demon an konn Bondye, li konn Bondye egziste, li konn tout sa Bondye ka fè, dayè l konnen l e pi byen pase w menm, men li pa janm, li pa follow Kris. So anpil fwa nan nou, e nou di nou konn Bondye, men sa n fè? Dyab la pa pè, li kwè nan Bondye, li kwè nan Bondye, li konnen Jezi, men li toujou ap you know, li toujou pa obsève oubyen obeyi avèk volonte Bondye. Sa ou ka tire nan leson sa, pa jis di ou kwè, viv li. Konesans sou Bondye se bon, men li dwe mennen w nan repantans, obeyisans avèk lanmou pou Bondye. Fè diferans ant relijyon san relasyon ak relasyon ak Bondye ki chanje lavi w. Si ou chwazi, ou vle chwazi rete avèk Bondye, gon travay ou sipoze fè. Ou dwe aksepte Kris la kòm sovè pèsonèl ou e ou dwe fè aksyon ki pozitif la. Ou dwe bay lavi w on lòt sans paske w ap sèvi on Dye e ke w vle fè pati lavi w. Paske jan nou di a, eksprime nou dirèkteman, demon yo konnen l tou. Satan Ledyab konn Bondye, men èske yo sèvi l? Non. Yo konnen tout sa l ka fè e yo konnen sa l ap prepare pou ou. And se sa k fè w wè nou vin yon tagèt nan sans. Men ou menm ki ta sipoze fokis, ou di w se yon sèvitè Bondye, ou anndan legliz, ou pa kwè oubyen gen de bagay legliz, oubyen gen de bagay Bondye mande w pou fè, pou w obeyi, ou pa obeyi la pawòl Bondye, ou pa obeyi sa l di w la. Bib la konpare w menm jan avèk demon an ki konn Bondye tou, men ki pa obeyi Bondye. Because si ou di ou konn pawòl Bondye a, oubyen ou se yon sèvitè, ou se yon pastè, ou se yon dyak, misyonè, whatever, lè Bondye pale ou pa obeyi l, ou tande pawòl la, ou fè l pase nan yon zòrèy, ou soti nan lòt zòrèy, ou menm jan avèk demon yo ki konnen Bondye, men ki pa obeyi Bondye. So, ou just ap follow menm bagay demon ap fè a. So, jodi a, m vle di w, pa senpleman di w se yon kretyen, oubyen pa senpleman di w ou konn Bondye, men swiv sa l mande w yo, swiv sa li ba ou yo, swiv sa l ba, sa l di w antanke kretyen pou fè yo. Ankò yon fwa, si ou ap follow Kris e ou di w konnen l, men w pa obeyi avèk sa l di yo, daprè Jak, daprè Jak 2 vèsè 19, ou menm jan avèk yon demon, menm jan a demon yo, menm jan avèk Satan Ledyab, konn sa Bondye vo, li konn sa Bondye ka fè, men nou just, li just pa follow, li just pa obeyi l, ou vin menm jan avèk yon demon. Se pawòl sa m te pot pou ou jodi a. Please, Kite Bondye antre nan lavi w epi met aksyon epi obeyi avèk sa l di w yo. Non ankò se Frè Emmanuel, se yon plezi pou m te vin ti dyalòg selon Labib. N ap wè ankò soon. Pa bliye e pataje, subscribe channel la epi pou n kapab pote pi bon e pi bon bagay pou ou ankò, ankò. Ok? Non se Frè Emmanuel, n ap wè pou yon lòt ti dyalòg selon Labib. Mèsi.